Byenvini nan yon nouvo videyo Papa nan Bib la. Nan videyo sa, n ap ba w non yon moun nan Bib la e w a di nou papa kiyès li te ye. Si se premye fwa w ap gade videyo nou yo, nou envite w pou abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè, w a di nou konbyen kesyon ou reponn. Nan videyo sa an total, n ap poze w 10 kesyon e pou chak kesyon w a gen 4 opsyon de repons. Si w reponn antre 1 a 3 kesyon, ou li bib ou chak 1 an. Si w reponn antre 4 a 6 kesyon, ou li bib ou chak w al legliz. E si w reponn antre 7 a 10 kesyon, ou li bib ou chak jou. Konsa, an nou kòmanse! Premye kesyon, David te papa kiyès moun? Ki repons ki vrè? A, Samyèl. B, Salomon. C, Jonatan. D, Ezaou. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki vrè a se B, se Salomon ki te pitit David, dapre 2 Samyèl 12, vèsè 24. Dezyèm kesyon, Abraram te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Izarak. B, Jozèf. C, Ezayi. D, Jakòb. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se Izarak ki te pitit Abraram, dapre Jenèz 21, vèsè 2 a 3. Twazyèm kesyon, Zakari te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Jezi. B, Anànyas. C, Kayif. D, Jan Batis. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D, se Jan Batis ki te pitit Zakari, dapre Lik premye vèsè 59 a 60. Katriyèm kesyon, Monowak te papa kiyès moun? Ki repons ki vrè? A, Dànyèl. B, Elize. C, Samson. D, Moyiz. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se Samson ki te pitit Monowak, dapre Jij 13, vèsè 21 a 24. Senkyèm kesyon, Sayil te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, David. B, Jonatan. C, Estè. D, Jewobowam. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B, se te Jonatan ki te pitit David, dapre 1 Samyèl 14, vèsè premye. Sizyèm kesyon, Jozèf te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Manase. B, Jakòb. C, Arawon. D, Nowe. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se Manase ki te pitit Jozèf, dapre Jenèz 48, vèsè premye. Setyèm kesyon, Alfe te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Jida. B, Chemaya. C, Lik. D, Matye. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se D, se te Matye ki te pitit Alfe, dapre Mak 2, vèsè 14. Uityèm kesyon, Lemèk te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Sèm. B, Jafe. C, Nowe. D, Tara. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se C, se Nowe ki te pitit Lemèk, dapre Jenèz 5, vèsè 28 a 29. Nevyèm kesyon, Izayi te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Ezaou. B, David. C, Obèd. D, Jeremi. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se B. Se te David ki te pitit Izayi, daprè 1 Samyèl 16, vèsè 11 a 13. Dizyèm kesyon, Noun te papa kiyès moun? Ki repons ki kòrèk? A, Jozye. B, Balaram. C, Kalèb. D, Manase. Ou gen 5 segonn devan w pou w reponn kesyon an. Repons ki kòrèk la se A, se Jozye ki te pitit Noun, daprè Jozye premye, vèsè premye. Mèsi bokou paske w te gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè wa di nou konbyen kesyon w reponn, konsa na konnen konbyen fwa pa jou pou li bib ou. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou ka jwenn videyo nap lage chak madi nan 6 è yo. A la pwochèn!